k ap di mal yo, li pa pwoblèm. Paske li pa deranje nou. Paske nou gen plis byen ke mal. Èske n konprann? Mal la egziste. Sa vle di ke si w ap viv, ou pa aksepte mal la, e tankou w p ap viv menn. Paske w ap jwenn gen moun k ap renmen w, gen moun k ap rayi w an menm tan. Ou pa ka kont sa. Èske w wè sa m vle di w la? Bon, se sa m ap di nou ke m aprann viv yon lòt jan paske sa aprann mwen, sa aprann mwen yon pakèt bagay. E m pa di ke, paske gen moun ki pran sa kòm yon echèk oubyen yon, kòmsi, ah non. Menm jan yon moun ka pran l. Bon, men m pran l pou yon leson. That's it. Epi yon eprèv Bondye ap pase m pou l te ka, yo, Josma, men kiyès ki avè w, men kiyès ki pa avè w. It is what it is. Paske fò m te pase pa la pou m te konnen kiyès k ap kenbe men avè m, ou kiyès ki p ap kenbe men avè m, kiyès k ap abandone m nan wout la oubyen kiyès ki prale, ou konprann, k ap chache bèl la tou, jis pou pwouve kòmsi ke ou te avè m oubyen ke w pa t avè m. This, it is what it is, dude. M pa ka kont sa. Paske lavi a, lavi a e konsa l ye. Ou konprann? Lavi a e konsa l ye.